manje. M tande lè nèg yo nan operasyon nèg ap plenyen grangou. Grangou zanmi. Ta sanble pa nèg yo pa vrèman òganize, grangou ap pran nèg yo anndan. Pa etone w lòt semèn non k ap pase bò lari a la a zanmi wè nèg Kenya yo nwa kou plim chaje w. Yo pral kòmanse pral dwe machann pate, yo pral dwe machann aleken. E konsa zanmi. Nèg yo pa ka rete nan operasyon paske nèg yo grangou. Zanmi, m poko janm sezi konsa. Bon, gon dènye foto yo voye montre m la, kilè paske nèg yo plenyen twòp pou manje. Yo fon foto pandan nèg yo wè sa m di w, pandan nèg yo ap tifle. Pandan y ap bafle la a zanmi, wè sa m di w, yo fon foto pou yo. Men foto a rive jwenn yo. A se pou sa k gen la a zanmi, m pa konnen si se òganize bagay la pa byen òganize kote baz nèg yo ye a. M panse nan maten nèg yo sipoze gon bagay yo manje e depi se sòlda w ye, gen de ti bagay ou ka manje zanmi l ka kenbe w pou yon jounen. E sòlda w ye. M pa konprann nèg yo zanmi, fò bay nèg yo bon spaghetti a ji le maten, a midi fò nèg yo jwenn bon diri, bon manje, aswè pou yo pran labri 3 fwa pa jou. En sòlda sa yo sòlda premium, en sòlda VIP, en sòlda ki lè sot nan syèl, m pa konprann bagay sa. Lè mwen m ap gad fim oubyen lè m ap pale a yon moun ki polisye k sòlda, Sòlda gon ti bagay li ka manje l konnen si l manje l l ap kenbe kò l. Li gen pwoteyin, li gen vitamin eksetera. Li gen bagay anndan sa l ap manje a k ka kenbe kò l. Ou pa ka di m pou sòlda ou nan mitan operasyon w ap plen yon grangou. M tande nouvèl la m sezi. Oh oh! Ayiti, fò nèg yo pran ti bagay le maten. Men ti, sa w tande a la zanmi, machann pate mele nan zòn nan zanmi. Kou yo pa ka kenbe ankò zanmi bagay la pa byen non. E machann pate ki pral peye sa wi. Donk Normil Rameau nap mande pou pote soutyen. Bon nou bay garanti. Bon sa m bay sa m ta di non. M sèlman vle nou konnen moun fon parizyen pa vle pèdi lakay yo. Moun yo pa alèz li di zanmi kisa moun fon parizyen fè moun. Nan kisa moun Fonparizyen te ye pou kounya la moun nan paka dòmi lakay li trankil? Gen moun ki abite Fonparizyen ki tap kite lakay yo. Moun ki abite pi prè Gantye yo zanmi moun sa yo ap kite lakay yo. Li tris. Sa e si peyi a pat gen leta? Sa e si peyi a pat gon direktè lapolis? Si peyi a pat gon fòs etranje ladanl? Malgre gen tout bagay sa yo anndan peyi zanmi, moun yo trankil lakay yo. Nan kisa w konn tande moun Fonparizyen ye? Donk pou kounya la lanmò 100 jou pa wè sa m di w depi w wè l fin pran grant m di w zanmi gantye si w moun fon katouch gantye ou fon parizyen w ap tande on moun estène gantye ou fon parizyen w ap tande e atè a la zanmi l pa lwen e m di w 5 minit on moun pete gantye ou pa ka pa tande non si w fon parizyen donk moun yo pa ka kite lakay yo pou jèn gason pye atè w ap gade w gade bann timoun e lanmò 100 jou gon depo zam. Donk silvouplè direktè lapolis la fon fason panse pou moun yo. Mwen m pa vle twò met fokis la sou moun Fonparizyen paske pa sèlman moun Fonparizyen k ap viktim. Se kòmsi se tout depatman lwès la ki gen pwoblèm. S on bagay zanmi leta fin kreye epi leta pèdi kontwòl li wi. M pa vle w panse ti nèg, ti mesye a zam sa w wè nan lari a la, se konsa l annik ret. Non, leta peyi nou k kreye l nan koze eleksyon, lè yo bezwen gen kontwòl zòn eksetera, yo pot ti zam bay jenn gason pou kontwole pou yo. Nan dega, nan dega, yo zam yo, se kòm se yon ti maling nan karese, karese, epi l fè yon java. Kounya menm leta sa ap viktim. Gen otorite la a zanmi. Menm mache pa ka mache non nan zòn bò lakay yo. Yo kite zòn yo eksetera wi. Bandi mete yo deyò. Menm bandi yo te konn ap alimante yo wi. Bandi mete yo deyò wi. Oh oh. Donk SOS, direktè lapolis la m pa konn sa nap fè. E premye minis lan zanmi silvouplè Garry Conille. Eske pa gon fason ka etidye posibilite yon elikoptè pou pnh la? Lè w tande gen operasyon konsa gantye. A nèg lanmò 100 jou kap vin nan dwàn yon elikoptè ap bay anpil jarèt wi. Gen moun ki konn di kiyès ki pral pilote elikoptè a. E sa e sa poutèt sa gen lekòl. Fòmasyon, si nap achte elikoptè a nou gentan konnen moun nap prepare pou pilòt yo zanmi nou gentan ba yo yon fòmasyon. Paske atè konsa, plat atè konsa batay la pa ka mennen. Dèfwa lè w tande bandi a vle parèt tèt li tèl kote nan tèl zòn, elikoptè a paw paw elikoptè a gentan rive. E nan bouch elikoptè a sipoze gen sa m di w ti bagay wè a pou karese nèg. Pou karese nèg. Antouka. Donk zanmanm, se konsa sitiyasyon an ye antre Gresye, Fonparizyen, e moun yo ki mande lapolis sekou. M aprann gen brigadye, e moun Fonparizyen mete brigad eksetera, y ap eseye pwoteje lakay yo, pwoteje blòk yo. Mezanmi, lè se nèg a zam k ap antre sou ou, e pa menm jwèt la. M p ap dekouraje moun yo. E sa k fè m mande sipò lapolis. Paske nèg ak zam, se moun ak zam pou ki koresponn avè l. Depi nèg la e zam ki gen nan men l, ou pa ka koresponn avè l a wòch. Depi nèg la e zam ki nan men l, ou pa ka koresponn avè l a manchèt. Si w kwaze yon grenn konsa nan yon tou, manchèt ou nan men w, oke zanmi, pa gen pwoblèm, n ap fè w fè taso. Men lè yo tout k ap vin sou ou konsa la, zanmi, n ap bezwen bon bakòp nan men PNH la pou nou kwape yo. Ala koze, ala koze. Donk imaj w ap gade nan background nan se Kap Ayisyen. Nou konnen k ap prepare pou fèt la. Zanmi, fèt la poko menm rive. Depi w wè m fin travay, m toujou desann sou boulva Okap la, al pran yon ti lè. Si m pa sou plas dam nan devan legliz la, m konn Kap Deli, oubyen m pase nan Boukanye a, m lakay bar, m nan gwòg la, m tout kote. M ap pran ti van. Oubyen yon byè konsa, oubyen yon perrier, wè sa m di w, ou ret trankil. M ap gade moun yo ki, m ap gade, zanmi, si yon dyaspora vle vini, m panse ou ka rantre Okap. Gen vòl ki fèt sou Kap Ayisyen, m panse m pa konn ankouraje moun antre nan peyi a non. Men lè m vin konprann peyi a, zanmi, se depatman Lwès la k ap pouri sèlman, e m wè jan Nò la l ap fonksyone, m ka di yon moun li mèt antre Okap. Si w vle wè fanmi w, gen fason fanmi an ka rantre vin jwenn ou Okap, ret Okap ou zanmi, ou tou prè èpòt la, e pran yon otèl bò èpòt la la zanmi, epi ret trankil enjoy ou, enjoy lakay ou. E pa timoun non zanmi! Okap cho wi! Ann gade avè m, n ap fè ti gade imaj yo. Ann gade. La zanmi se Kap Deli. Ou menm ki konn tande y ap pale de Kap Deli Okap. Anfas la restoran nou wè anfas la li se Kap Deli. Waw, m pa pral di li chè non men. N ap chita Kap Deli zanmi. Chak lè bout fakti a pou mwen kè m fè va! Lè kraze sprè Kap Deli. E wout sa, moun ki konn Okap byen, bon tout wout ou fè la zanmi ka mennen w sou plas dam nan. Tout wout ou fè. Donk se Okap, ti moto sa yo zanmi, tchoup tchoup. E m pa konn moute yo non. M poko janm moute yo akoz m toujou desann sou boulva la avèk machin prive. Staff la toujou gen machin nan men yo, men fò m fè yon eksperyans sou ti moto tchoup tchoup yo. La se lakay ba, zanmi gade moun. Mezanmi, gade moun nan lari aswè a la gade. Aswè a. E ou pa konn a kilè yo pral lakay yo zanmi. Men ni wi, m ta fè m di w mwen m ankouraje si gen moun k ap antre nan peyi a zanmi dyaspora m di w ou mèt vini. Jis ou pa plede antre nan baz ou vin sou boulva la ou distrè w. Si w gen fanmi w ki nan nò oubyen lòt kote ou fè yo vin jwenn ou Okap. Ou gen zanmi nou p ap kite sèlman depatman lwès la fè nou rayi Ayiti non. Nou p ap kite sèlman depatman Lwès, depatman Latibonit lan fè nou rayi Ayiti. Men gen kote moun ka viv. Sidès la menm jan.